Bòs Jonas, a konbyen maz ou ta konseye yon moun achte yon machin? Bon, si m ta ap konseye yon moun achte yon machin, tout alafwa achte machin nan brand new nan mezon an, li ta dwe mye. Paske rezon, machin nan se ou k achte l a 0 miles e ou konnen kòman w ap pran swen maintenance machin nan. Konprann, a chak 60 000 miles, ou konnen fò w fè sèvis A, B and C, ou kenbe on time, all the time, therefore machin nan ap rete live pou tan ke ou respekte li kapab fè a. Men, lè ke w achte yon machin izaje, a chak fwa w achte yon machin izaje, w achte l sou risk. Paske ou pa konnen ke li te gen dwa kouri 50 000 miles, men ou pa konn ki damage ki rive ladan l deja, paske moun nan gen dwa kouri machin nan, li te overheat one time, epi gen yon damage ki fèt ladan l. Wi, ou ka wè l ap mache byen, men sa pa vle di ke machin nan li 100% vrèman pozisyon motè. Bon, e youn nan rezon ki fè m pa prèske opine ni tcheke machin pou moun, lè w ap achte machin izaje, paske gen twòp risk, konprann, nan machin izaje. E miles lan toujou, aktyèlman la kounye a, gen anpil moun ki ize machin nan pou yo kapab siviv. Egzanp, yo fè Uber, yo fè Lyft, yo fè plizyè ti biznis ansanm avè yo. Men malej sa ke ou wè yo di w ke machin nan genyen an vrèman, li gen dwa verite, men se konsa tou, yo gen dwa minimize malej lan, ke li pa respekte vrèman. Ou pa gen opinyon espesifik kòmsi sou konbyen miles pou moun ta dwe achte yon machin? Non, m pa opine sou sa. Paske tout machin se machin, men tout machin diferan. Gen machin nan, pa egzanp, ou gen dwa achte yon machin, li gen dwa kouri over 100,000 miles, machin nan ap mache. Gen machin nan, yo di w, it's good for another 100,000 miles. Once you go over 100,000 miles, anything can be happen. Nenpòt bagay ka rive a nenpòt kèl moman. So, e sa k fè m pa opine sou sa. All right, thank you, Mister Jonas. Ok, you're welcome.